pou l ap goumen pou li. 7 fevriye 86, se pa tout 7 fevriye ki te fèt pou ke nou te di aba sèlman de Divalye, aba la diktati. Men se te yon fèt 7 fevriye tou ki te fèt pou ke pèp la te jwenn bon jan edikasyon, bon jan swen lasante, bon jan wout pou l kouri machin, pou l vwayaje. Li te mande lib aksè a ledikasyon. Li te mande dwa pou ke tèritwa nasyonal la, se pou tout Ayisyen l ye. Se pa yon ti gwoup 97 pousan ki akoupi nan mizè pou 3 pousan ap souse. Se sa l te di. Nou te fè yon ripti ant sa Desalin te vle pou pèp la ke an 2015, ke, sètadi ke an 1915, lokipasyon amerikèn te rantre vin mete bemòl pa l e nou te di pou n divòse avèk tout sistèm sa yo pou ke fòk gon lòt chanjman ki pou fèt. Ebyen, depi prè de 86 a no jou, nou wè fòs enperyalis yo mete ansanm avèk anpil move grenn ki anndan peyi a, de konze, yo asosye yo avèk fòs entènasyonal la pou yo di vizyon Desalin te gen pou peyi sa a, yn fwa pou tout fòk yo antere l. Men pèp 86 la, li pa mouri, li la. Pèp 86 la, jenerasyon 86 la toujou la. Paske jèn yo, yo ap pwize nan sous nou menm ki te batay fas a rejim de Divalye, ki te la, ki t ap kontinye avèk zèv, avèk zèv malfèktè ke klas boujwa te genyen pou peyi sa. Jodi a 7 fevriye 2023, gade eta pèp la, gade mizè peyi a, nou ta di nou dekouraje. O gran jamè! N ap di fòs enperyalis yo, Ayisyen pa konn bese bra. E n ap di Ariel Henry, avèk tout ekip li a, jodi a, nou wè se blan an k ap dikte. Nou konnen byen ke kle pouvwa a se nan men entènasyonal la li ye. Nou konnen byen ke peyi a, ke rèv ke mesye Core Group yo gen pou peyi Dayiti a, ebyen yo vle a tou pri pou ke yo abouti avèk li, se fè nou fou, se fè nou pati atravè lemonn pou nou kite tèritwa ba yo. O gran jamè! Sa p ap janm fèt! E nou di fòs enperyalis yo ki mete avèk ti boujwa vòlè, ti boujwa asasen ki pou masakre rèv popilasyon ayisyèn nan, ebyen nou menm nou di, Okay! Nou pap lache priz, nou pap bay legen, menm jan nou pa t deside bay legen ak fòs enperyalis la lòske nou te fin mete Jean Claude atè. Nou fè katran ap batay avèk yo jiskaske nou te vin eli yon prezidan. Malerezman, yo koupe nou nan wout toujou e yo kontinye jodi a. Se gansterizasyon, se zak kriminèl, se zak vòlè, gaspiyaj k ap fèt atravè tout peyi a pou yo kapab fè nou regrèt lefètke nou te pran endepandans, pou yo kapab fè nou regrèt lefètke nou te mande demokrasi an 86. Ebyen jodi a nou p ap janm regrèt ke nou te fè 86. Nou p ap janm regrèt nou te fè 1804. N ap kontinye batay pou ke sa nou vle pou ti tèritwa sa a, sa nou vle pou pèp ayisyen an, pou nou rive jiskobou. E nou p ap lache priz, e n ap di Ariel Henry, gen kote mal kalkile, malgre tout ti magouy ke l ap fè, malgre sa l ap fè, nou menm nan Okay, nou p ap lache priz e nou prale jiskobou, fòk gen ripti e fòk nou di jan pou.